Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w pral gad videyo a. Si w fèk ateri sou chèn YouTube sa a, m ap di w santi w lakay ou, ou sou Ti Koze sou sante gwosès. Jodi a n pral pale de plasenta, ki se yon ògàn ki vrèman enpòtan pandan dewoulman gwosès lan. Yo rele plasenta le pli souvan mè vant lan nan bon kreyòl la. Se ògàn ki fòme pandan gwosès lan, ki sèvi kòm yon pon ant manman an avèk fetis lan. Se li menm ke fi a pouse aprè bebe a fin sòti. Sa vle di, se yon ògàn ki sitiye l nòmalman nan matris lan. Gen espès ki konn abitye manje plasenta yo aprè ke yo fin ekspilse l. Se yon ògàn ki gen yon fòm ovè, li gen yon dyamèt de 22 santimèt, li gen yon pwa 450 e li gen yon epesè de 2.5 milimèt. Menm jan m te di l nan entwodiksyon an, plasenta a jwe yon wòl kapital pandan gwosès lan. Premyèman, li asire echanj ant manman an avèk bebe a. Sa vle di, li bay bebe ou a manje avèk oksijèn. Sa vle di se alèd de plasenta ki fè bebe a kapab respire nan vant lan. Li retire fatra nan fetis lan, li pèmèt kominikasyon ant fetis lan avèk manman an trè byen. E li pwodui yon òmòn ke nou rele pwojestewòn. Ki vrèman nesesè pou gwosès lan e prepare manman an pou yon bon akouchman. Pa bliye m te di nou ke plasenta sitiye l nòmalman nan matris lan. Gen anpil rezon ki ka fè plasenta a dekole. Lè plasenta dekole konsa, fanm nan pandan gwosès lan, li bay anpil san wouj. Men kèk rezon ki kapab fè plasenta a dekole pandan gwosès lan. Si tansyon fanm ansent lan wo pandan gwosès lan, si fanm nan fè yon pre-eklanmsi oubyen l fè yon eklanmsi, si fanm nan ansent premye pitit li a laj de plis de 35 an, si fanm nan renmen fimen anpil oudimwens li renmen bwè alkòl pandan gwosès lan, sa kapab rive li. Se sa m te pote pou nou jodi an, ou menm fanm ansent, aprè videyo sa a ou gen anpil ide de plasenta. A la pwochèn pou yon lòt videyo.